Nou pral wè kòman y ap fè manje bay prizonye yo manje. Se moun nou ye. Pa ba moun pote kòz nou paske se chwa nou, se nou k chwazi viv konsa. Se pa moun non, pa ba moun pote kòz nou. Se moun nou ye, gon jan nou dwe viv. Antouka, m pa konn si se pou bèt n ap fè manje yo, franchman se vrèman grav, se vrèman tris. Nou pa deside viv antanke moun. Ann gade videyo sa baz. Mesye dam bonjou tout moun. Aktyèlman la nou nan prizon sivil de Mirbalè. Men nan ki kondisyon manje prizonye ap fèt. Men bonbòn yo la tout bonbòn yo enstale la pa gen gaz. Tout bonbòn yo vid. Se bwa responsab la sot koupe, sot fè mesye yo koupe sou komisarya a, chache bwa tout kote, nan tout raje pou yo fè manje. Men, gade li. Èske nou konprann sa k ap fèt la? Se nan kondisyon sa manje ap fèt. Mezanmi, responsab yo, fè yon jan. Fè yon jan, mezanmi. Nou pa ka kontinye sitiyasyon an ap kontinye konsa. Ok? Donk, e sa m te vle di nou. Ok? Men nan ki kondisyon manje ap fèt nan prizon an. Bwa sa yo, bwa yo fèk sot pran maten, yo fèk sot rache, koupe sou lakou komisarya maten an la.